Bonsoir, kòman nou ye, kòman nou ye, nou ka deja wèl se atis pa nou, zanmi pa nou ki tounen nan kay la ak yon videyo pou nou. Deja map pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn abòne m yo, e ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, map di w tanpri fè sa ou pap regrèt. Jodi, videyo jodi an, m vin prezante nou yon nouvo koup sou YouTube lan la, ki se mwen menm avèk mari m. Souvan ke nou wè l sou chanèl la, men nou pa vrèman konn kiyès li ye, jodi an m vin prezante nou l. Bebe, fon ti pale avèk fan yo epi bay non w, tou sa. Bonswa fanatik Tatoune yo, kòman nou ye, èske nou anfòm, mwen espere ke nou tout byen pa la gras de Dieu. Non pa mwen se Pierre Frankel, ainsi connu sous le nom de Franco. Se sou non sa mwen jwe feyton, mwen jwe an pakèt an bèl videyo. Nou toujou wè m sou chanèl la, nou toujou wè m nan live, nou toujou wè m nan kèk ti videyo ansanm avèk atis lan, men nou pa vrèman konnen m. Men jodi an nou ap fè konesans avè m, se Frankel Marie atis Tatoune. Jodi an m kontan pou m avèk nou, pou m fè konesans avèk nou. M espere ke nou pral pase yon pakèt tan ansanm, yon pakèt moman ansanm paske n ap jwenn anpil bèl ti videyo byen funny, n ap jwenn prank, n ap jwenn vlog, n ap jwenn challenge, mwen menm avèk atis Tatoune. Videyo trip tou, n ap jwenn tout, tout. E m paske m panse ke depi ke nou se yon fanmi, m pa gen anyen ke m ka kache nou. Se nòmal pou m prezante nou bebe a. E m ap toujou di nou mèsi pou sipò nou. Toujou kontinye sipòte nou paske san nou menm nou pa t ap la jodi an. Bebe. Cheri. Epi tou, nou gen pou nou pale plis de koup sa. Pa bliye toujou kite yon ti kòmantè pou nou. E tou dim ki prank nou ta renmen m fè sou bebe paske jodi an m di nou m pale nou de bebe e m prezante l nou dim ki prank nou ta renmen m fè sou li nou gen pou nou vin pale plis de nou menm a m panse tank nou ap fè videyo n ap fè tout bagay sou chanèl la n ap konnen enpe de fanmi sa mwen menm ansanm avèk bebe e nou konnen. M espere ke nouvèl videyo an se pral nou pral eksplike kòman nou te rankontre, kòman nou te kòmanse, kòman nou te fè arive ansanm. Se yon istwa ki vrèman bèl, malgre li gen kèk ti pati ki touchant ladann, men li vrèman bèl. M espere ke moun ki poko abòne, prese fè sa, abòne ak chanèl la pou pa rate okazyon sa. Mwen renmen nou anpil, anpil, Mwen menm avèk bebe nou gon lanmou pou nou ki waw, nou pa ka eksplike sa. Paske nou toujou sipòte nou e non plis tou nou ba nou sa ki pi chè nan vi nou an ki se tan nou. Nou renmen nou anpil, toujou lage yon.